se Jackie Foto. Mwen te poste foto m sou gwoup la, men foto m trè diferan de mwen menm. Yon ti jan pi jèn an pèsòn. E what? Alò, se avèk plezi m akeyi nou tout aprèmidi a. E mèsi pou tan nou. E mèsi pou enterè, nivo enterè mwen k manifeste nan yon posiblite pou nou fasilite aprantisaj anglè sitou nan mitan pwofesyonèl medikal yo, espesyalman etidyan ki an medsin. M pa t janm panse ke gwoup la t ap grandi osi vit. Yon gwoup ki kreye samdi aprèmidi a 3 zè 30. E jodi a la, li nan 78 moun. E donk, se siy ke gen yon enterè soutni nan aprann anglè e m panse ke li byen paske mond la se konsa li prale, se vè la teknoloji e kòm anglè se lang teknoloji, donk genyen definitivman yon nesesite pou jèn pwofesyonèl tankou nou aprann lang anglè a. Mwen vle pran ti tan sa pou mwen entwodui asosye mwen, kowòdonatris pwogram nan, se Angeline Supri. Angeline, ou la? Wi, m la, men m te pèdi koneksyon toutalè. Toutalè, non? Ok. Wi, ou vle salye odyans la, di ki moun ou ye? E lè Angeline gon chans li kapab pale avèk nou, donk Angeline, e pase nan pwogram anglè a, kounye a Angeline toujou konekte avèk nou. E Angeline di li ka apèn tande nou, donk m panse koneksyon entènèt li a. M te vle bay chak moun ki la apeprè 30 segonn pou di kiyès yo ye. Epi, epi nou ka poze kesyon, nou ka rantre nan kesyon pi devan. E nan lis mwen la, m ap gade gen Ali. Ali sanble poko prè, Angeline poko kapab pale. E Danounka? M ka eseye. Ok, n ap tann ou, wi. M espere m p ap sonnen tankou wobo kòm dabitid. Ok. E, bonswa tout moun. E byenveni ankò yon fwa. Mwen rele Angeline Surpris. E se yon plezi pou mwen ansanm avèk nou sou call la. Epi nou swete koneksyon nan mye pwochèn fwa, pa vre? E Samy Mentor? Wi, bonswa. Bonswa. Wi, bon, mwen menm, mwen se Mentor Samy, etidyan an senkyèm ane, donk byento an entèna, a la FMP. Donk, mwen te jwenn lyen an via, lyen pou antre nan gwoup la, e pa rapò avèk de zanmi m ke m genyen ki te gentan okouran e ke sa te enterese m, epi mwen te vle patisipe avèk nou. Men, nou kontan gen w avèk nou, Samy. Dolly? Wi, wi, bonswa, bonswa. Bonswa. E, mwen se Dolly Oriol. E, m ap travay nan yon òganizasyon kominotè. M di kote pou m la avèk nou, mwen te jwenn lyen an sou yon lòt gwoup WhatsApp. E lè m te wè l la, m te, kòm m te ka sa, m te vole sou li, m te kapab sezi opòtinite a. E avèk nou menm, e gras a nou menm, m ap aprann anpil. Di nou mèsi pou sa, e m konte ale pi lwen toujou. Ok, ok, nou byen kontan w avèk nou, donk nou kontan w te vole sou lyen an tou. E n ap gade sa nou kapab akonpli ansanm. Fò nou ka tande m tou. Melissa? Bonsoir. Melissa, ou tande m? Ok. Oui, je suis là. Mwen se Melissa e m vrèman kontan avèk nou jodi a. Donk, m pral poze kesyon pou m konnen objektif gwoup lan, paske se yon zanmi m ki te voye link lan pou mwen. Li te di m mwen ka entegre paske li panse ke sa ap enterese m e m vrèman kontan ansanm avèk li. Trè byen, trè byen. Nou kontan genyen w la tou avèk nou, Melissa. G.A. Douillon sanble prè. G.A.? Alo? Wi, wi. Bonsoir, nou tande m? Nou tande. Mwen se G.A. Douillon, mwen se étudiante en cinquième année, bientôt en internat, nan FMP. E mwen jwenn li atravè yon gwoup zanmi e atravè Ali tou. Donk, m jis espere ke m ap aprann plis e m ap ka plis travay anglè mwen. Trè byen. Nou kontan gen w avèk nou, Jia. Ali, ou poko kapab pale? Non? Bonsoir. Wi, bonsoir. Anfèt, mwen se William Cadet. Mwen se yon etidyan an twazyèm ane, an sizyèm e senkyèm sesyon an Linivèsite Kiskeya. Mwen vrèman kontan aswè a pou m ka ansanm avèk nou e konnen plis de inisyativ sa ke nou antreprann. Trè byen, nou kontan gen w avèk nou, William. Nou gen Danounka, iPhone. Wi, wi, alo, Jackie? Wi, wi, n ap tande w. Wi, mwen se Danounka Dameus, e etidyan fakilte de medsin. E mwen manm plizyè òganizasyon e mwen patisipe nan plizyè inisyativ ILC fè deja. Donk, mwen kontan pou m patisipe nan inisyativ sa ankò avèk nou. Mèsi. Trè byen, Danounka, nou kontan ke w la. Genyen Richard ki poko pale. Wi, mwen se Richard, n ap tande w. Nou tande m byen, Saúl? Wi, n ap tande w. Dakò, mwen se Richard Desca, mwen se Mirebalezyen, mwen se yon pwofesyonèl an topografi e an jesyon dè zafè. Donk, se yon plezi pou m ansanm avèk nou. Mwen te jwenn lyen an sou gwoup kòd lan. Ok, men ou nan medsin? Mwen pa nan medsin. Oh, ou pa nan medsin. Ok, paske e rankont sa, gwoup sa, se pwofesyonèl nan domèn medsin sèlman k ladan li. Ah, mwen dezole paske mwen te jwenn lyen an sou gwoup kòd finans, fin, konfinman an. Ok, ok. Presivan, m pa t vrèman konnen toutafè. Bon, non, pa gen pwoblèm, ou kapab pase sesyon avèk nou. Men vrèman, m te vle klarifye ke direksyon n ap pran, se senpleman pou etidyan medsin, nurse, oubyen enfimyè avèk medsen ki vle aprann anglè. Tankou m t ap di, anpil moun kirye de pa kesyon m resevwa an se ki è de rezon k fè yon gwoup konsa egziste, yon inisyativ konsa e kòmanse. M gen de kesyon tankou ki enterè m genyen pou m kreye yon gwoup konsa. Gen moun ki di mwen kisa m ap chèche ladan li, paske sètènman anpil bagay ki kreye toujou gen yon enterè byen patikilye, anpil fwa enterè a pèsonèl. Epi gen moun ki mande m tou, sa k ap rive aprè sa. Donk, se si ke aswè a la, m pral gen anpil lòt kesyon apati de echanj nou pral fè, e bokou plis ke sa m gen la sou lis mwen la. Kite m di toudabò, ann kòmanse pa moun ki p ap pale, nou kapab mete nou sou mute pou pèmèt ke nou byen pase tan an la e pèmèt ke tout moun rive tande byen. E Anglè se yon lang ke mwen sètènman aprè 32 zan ap viv Ozetazini, reyalize ke li enpòtan. Li enpòtan nan anpil sans. Ok. Wi, donk, tankou m t ap di, anglè, li trè enpòtan e mwen menm, apati de eksperyans ke m fè, eksperyans pèsonèl, m vin reyalize ke yon jèn ki nan ekòl de medsin, yon jèn ki antre, a konnen, 18 a petèt 50 an, e ki ap viv an Ayiti, genyen nesesite, gen yon bezwen pou l aprann anglè. Donk, se sa ki te pouse m a lanse m nan yon inisyativ ki gen kòm youn nan objektif li pou montre otan de jèn ayisyen posib pale anglè. Mwen se kofondatè avèk aktyèl direktè egzekitif Innovative Learning Concepts oubyen ILC. ILC baze a Mirebalais, se la nou te fonde, se la nou genyen biwo nou, men gen anpil aktivite nou fè an liy, e sitou sè dènye tan, nou an liy anpil kote chak dimanch a 5 è nou ofri yon nou ofri yon webinar sou yon sijè denterè. Piske nou genyen konsantrasyon nou, nou gen fokis nou sou anglè, teknoloji avèk antreprenarya oubyen biznis. Donk, sa n ap ofri yo, se plis sou bagay sa yo e ke nou ofri yo. M ap pale de sijè pou chak webinar dimanch aprèmidi 5 è yo. E petèt ke m ta kapab fè yon pase an gwo sou kisa Innovative Learning Concept ye. Se yon mouvman, m rele l yon mouvman, paske nou vin avèk yon bagay ki pa t vrèman prezan an Ayiti. Pa ke pa gen lòt kote ki ap bay fòmasyon, men nou menm, jan nou bay fòmasyon avèk sa nou chwazi pou nou fòme moun ladan yo, epi filozofi nou adopte a, li yon ti jan patikilye. E depi n ap kòmanse, nou di nou p ap jis egziste pou nou fòme plis moun posib. Epi voye yo ale sou beton, al chèche degaje yo pou kont yo. Nou ta vle ke si se 10 oubyen 15 moun n ap fòme pa ane, moun sa yo rive genyen posibilite pou itilize konesans sa ke yo akeri a pou ede yo, ede pwòp tèt yo, ede fanmi yo. Donk si se 10, 15 moun nou ka ede nan yon ane, nou oke avèk sa, dan la mezi ke nou gen posibilite fè swivi avèk moun sa yo pou konnen kisa y ap regle avèk konesans nou sot ba yo a. Nou chwazi anseye anglè, tankou m t ap di, pou rezon m sot site yo. E kounye a la, nou ofri anglè nan twa nivo, beginners, alò, plis ke twa nivo, beginners, low intermediate, intermediate, epi kounye a nou pral lanse yon klas advanced. Beginners, nou te kòmanse fè li Mirebalais, an prezansyèl, epi 2 zan de sa, nou te lanse klas low intermediate avèk intermediate an liy, kote nou genyen de pwofesè ameriken ki anseye klas sa yo. Epi, an plis de klas yo ki se yon jou pa semèn, pandan 2 zèdtan, nou ofri de sesyon pratik atravè semèn nan pou moun nan genyen posibilite pou l kapab pratike an plis de tan l pase avèk pwofesè a nan klas la. Donk, nan moman n ap pale a, nou genyen apeprè 40 etidyan ki ap aprann an liy a diferan nivo. E 3 semèn ki sot pase a la, nou te ofri, nou te lanse premyè sesyon pou beginners an liy, yon bagay ke mwen menm pèsonèlman pa t panse li te posib, men gras avèk yon pwofesè ayisyen ki pale kreyòl, nou rive lanse klas sa a, paske anpil nosyon ke l ap pase bay elèv yo, fòk se an kreyòl vrèman li eksplike yo. Donk, l ap mache trè byen. E kounye a la, nou panse ke gen yon posibilite pou nou avanse apati de eksperyans ke nou fè e apwoche lòt gwoup. Tankou dènyèman nou kreye yon gwoup WhatsApp, jan nou fè l la pou etidyan medsin yo. Nou kreye yon gwoup WhatsApp pou pwofesè anglè ann Ayiti. Paske nou estime pou yo kapab fè djòb la pi byen, fòk yo kapab genyen aksè a de zouti ki pèmèt ke sa, ke yo jwenn sa yo bezwen. An dotre tèm, nou ofri sa n ta rele continuing education an anglè, oubyen yon fason pou pwofesè anglè sa yo kapab resikle yo. Pou kounye a la, yo nan faz yon gwoup WhatsApp, jan nou genyen pou etidyan medsin yo, e nurse avèk medsen yo. Men, nou eseye otan ke nou kapab pataje de resous avèk yo atravè lyen de videyo, de egzèsis tou ke yo kapab fè, epi ba yo posibilite ke antre yo menm yo kapab pratike tou. E lide a te pase nan tèt mwen samdi, pratikman, pou mwen kòmanse avèk yon gwoup pou pwofesyonèl ki nan medsin. Poukisa? Paske nou genyen diferan etidyan medsin ki fè pati de Innovative Learning Concepts oubyen ILC. M ap pale de Danounka Dameus, m ap pale de Berry Cadet. Gen lòt tou m vin fè koneksyon avèk yo, pa egzanp, genyen Erly, byen ke li gen difikilte rejwenn nou la. Epi genyen lòt tou m ap pale avèk yo. M santi ke genyen yon nesesite pou nou ta bay yon posibilite pou etidyan ki an medsin nan, li aprann yon anglè ki espesyalize. Sètènman, li bezwen anglè de baz la, anglè de toulèjou, men an menm tan, gen yon nesesite pou etidyan ki an medsin nan, li aprann de bagay ki ale dirèkteman avèk sa l ap aprann nan. Paske nan chak domèn, nan chak endistri oubyen okipasyon, genyen de sa nou rele de langaj ki apwopriye pou domèn. Genyen mo ke w ap rankontre nan medsin, ou p ap rankontre l nan jeni, pa egzanp, oubyen nan enfòmatik. Donk sa, se avèk lide sa ke m di, bon, kite nou lanse yon pwogram espesyal pou etidyan an medsin oubyen pwofesyonèl ki an medsin, kote yo kapab jwenn de moun ki ofri yo yon fòmasyon ki espesyalize an anglè, k ap pèmèt depi yo fèk kòmanse, y ap deja abitye avèk yon seri de tèm nan medsin nan, men ki an anglè. E nan etid, nan rechèch m vin fè par la suite, m vin reyalize ke anndan inivèsite a, anndan fakilte a menm, ta sanble kantite anglè pou ta ekspoze elèv yo a li menm, yo pa rive gen posiblite ofri kantite anglè sa a pou pèmèt ke vrèman yo avanse nan lang nan, paske pi devan, yo vrèman pral bezwen anglè a. Mwen di pi devan nou pral bezwen anglè a, sètènman nou bezwen l depi kounye a, men bokou plis pi devan paske mwen menm, pèsonèlman, m fè yon metriz nan Health and Medical Informatics. Donk, m fè yon metriz nan enfòmatik medikal, m pa pratike l kounye a la, e youn nan bagay m ap eseye fè se, lè m an Ayiti pwochèn fwa, se jwenn yon kote, menm si se sou baz volontè, m ta renmen konekte yon fason, e enfòmasyon mwen te akeri yo, fòmasyon ke m genyen nan domèn enfòmatik medikal, m kapab rive mete li an aplikasyon, mete l o sèvis de kominote ayisyèn nan. Donk, avèk yon metriz nan Medical Informatics, m konnen egzakteman kisa ki ap atann nou antanke fiti pwofesyonèl an medsin, antanke etidyan an medsin, nou ta sipoze kounye a la, danble anndan nosyon enfòmatik medikal yo pou nou konnen egzakteman, konprann, medical record, e yon seri de lòt bagay tou, kòman pataje dosye medikal sa yo antre diferan medsen, antre diferan moun k ap bay swen medikal. Donk, nan ti pale m fè avèk kèk nan nou, m santi ke se pa yon nosyon ki kòmanse, ki twò familyè avèk nou. Donk, yon fason pou rive akeri yo, se yonn, se ale aprann yo pou kont ou. De, se lekòl kote ou prale a ki ta sipoze ba w posibilite pou aprann yo. E ta sanble sa yon ti jan manke. Donk, nan tèt mwen, m di, ok, bon, kite m kòmanse avèk yon gwoup WhatsApp, epi de par la suite, m ka gen yon chans gen yon odyans devan m, epi kominike avèk yo dirèkteman, kisa m gen nan tèt mwen, tande yo menm kisa yo panse ki bezwen pa yo, epi ansanm, mwen avèk yo, nou kapab mete yon bagay an plas ki kapab ede yo. Men tankou nou konnen, mwen menm m pa anseyen anglè. M pa yon, se pa sa m fè. Se plis rasanble m rasanble moun. Donk, pou m mete yon pwogram konsa, pou pwogram nan gen siksè, fòk mwen genyen de pwofesè ki kapab anseye nou. Ok? Fò m genyen tou lòt moun ki pou fè pratik avèk nou. E pratik pa nou, ansèyman ke yo pral ba nou l ap espesyalize, tankou m te di sa, paske nou nan yon endistri, nan yon domèn ki byen espesifik. Moun sa yo tou, se pa yo tout n ap jwenn kòm volontè ki pou vin fè l. Donk, gen nan yo sètènman m kapab bezwen konpanse yo. Donk, sa nou pral ofri a, li p ap totalman gratis. M ap oblije di sa depi kounye a. E li kapab pa chè, nan yon nivo pou tout moun, oubyen maksimòm de moun posib pran avantaj de li, men li p ap totalman gratis. Paske genyen de kou ki asosye a li menm. M panse ke n ap konprann sa. Donk, kite m kanpe la e petèt pran kèlke kesyon epi nou kapab kontinye echanj la. Kiyès ki gen kesyon pou mwen? Alo? Wi, wi, n ap tann ou. Wi, anfèt, nou vrèman kontan e paske nou pran bèl inisyativ sa. Se yon bagay ke nou pa vrèman jwenn an Ayiti. Donk, m pa konnen gen yon bagay ki chape m. Èske, o debi ou di w ap kòmanse ansanm avèk pwogram nan, èske nou gen pou peye yon frè pou li? Si wi, konbyen kòb l ap ye? Oubyen ki lòt objektif oubyen filozofi pwogram nan? Èske se pou sèlman ede jèn yo, yo ka metrize yon lang etranjè, e answit, si yo gen mwayen pou y al viv nan yon peyi anglofòn, yo ka travay, adapte yo ansanm avèk sosyete yo pral adapte yo a? Oudimwens, ki lòt objektif nou gen an plas nan ELC? E ya, kesyon an gen plizyè volè, genyen tou dabò frè. Èske gon frè pou peye? Wi, anfèt, m te bliye sa, m se Cadet William. Mwen se yon etidyan medsin nan Inivèsite Kiskeya, Anfèt, anglè se yon lang ke m vrèman renmen, paske depi 2010, mwen te toujou ap pratike anglè. Mwen te sou bato militè lan e bato UNS Navy, kote m t ap eseye tradui pou pèp la. Donk, se yon bagay ke m vrèman renmen. Donk, m vrèman kontan e dèske m avè nou nan reyinyon an. Wi, mèsi. M aprann anpil. Nou kontan gen w avèk nou tou. Donk, premyè pati kesyon nan, se te èske w ap gen frè pou peye? E pou m te fini sa m t ap di a, m te di ke li pa kapab totalman gratis, paske pwofesè nou pral anboche pou asire ke klas la byen fèt, pwogram nan byen pase, fòk nou konpanse moun sa yo. Sètènman, n ap chèche asistans pou li pa twò chè pou maksimòm de moun patisipe ladan li, men an menm tan, bò kote patisipan yo ap genyen yon frè kanmenm. Èske nou konnen egzakteman konbyen l ap ye kounye a? E nou kapab di lòt pwogram n ap ofri kounye a la, nou ofri l a 2750 goud pou 12 semèn, kote elèv yo rankontre yon jou pa semèn pandan 2 zèdtan. Epi, yo genyen apre sa, aksè yo genyen avèk yon seri de sesyon pratik atravè semèn nan. Ok? E m pa kwè n ap oblije monte l pi wo pou etidyan medsin yo. Men pou m di w kounye a la, kou n ap ofri yo, se nan pri sa yo ye, 2750 goud pa sesyon. Sesyon se 12 semèn li ye oubyen 3 mwa. Men, anplis de sa, tankou m di, ou genyen aksè a de sesyon pratik e tout atravè semèn nan. Donk sa se kesyon frè a. Ou pale tou de ki lòt objektif nou genyen. Plan se pa pou nou rete nan nivo gwoup WhatsApp, sètènman n ap toujou kenbe yon gwoup WhatsApp pou nou kapab kominike. E kounye a la, klas yo fèt atravè Zoom, kote pwofesè a rankontre avèk elèv li yon jou pandan 2 zèdtan pa semèn. E sesyon pratik yo tou fèt atravè Zoom. Men pou pwogram nou genyen pou etidyan medsin yo, nou vle mete yon platfòm an liy kote a nenpòt moman ou kapab ale, ou itilize username avèk login, ou rantre, si gen devwa pou fè, ou fè devwa yo. Men, ansanm avèk lòt elèv yo ka genyen randevou avèk pwofesè pou rankontre avèk ou, e yon fwa oubyen de fwa nan semèn nan, pou yon echanj fas a fas, yon echanj dirèk. Bon, toujou online, men lide a, se yon objektif nou gen pou nou kreye yon platfòm pou sa. E aprè sa, nou ta renmen ke, bon, konnen nou a diferan nivo, gen nan nou ki pako twò lwen, ki ka petèt nan low intermediate level, e nou ta renmen kategorize gwoup la, pou nou pa jis mete tout moun nan yon sèl panye, men se sa k fè, nou nan pwosesis kote n ap bay tès kounye a la, e si w poko pran tès pa w la, m ta swete ke w fè sa tousuit, paske l ap ede nou detèmine nan ki nivo pou nou mete w pou w kapab pa twò devan ni w pa twò dèyè non plis. M pa konn si m reponn kesyon w nan. Cadet, se ou ki te poze kesyon an? Ok. E genyen moun ki vle poze kesyon tou kapab leve men yo nan chat la. E si w ale nan patisipan, l ap ba w posiblite pou kapab leve men w. E mwen wè mikwo Samy tou ouvri, m pa konnen si w gen yon kesyon Samy. Wi, ou pale nan kad yon lekòl, men mwen te panse se kad se jis yon asosyasyon oubyen yon òganizasyon ki gen yon lòt filozofi. Ou di mwen pale nan kad yon lekòl? Wi. Wi, nou se yon enstitisyon ki bay fòmasyon. Nou gen yon biwo Mirebalais. Ok? Men nou poko genyen yon kote Pòtoprens pou nou bay kou. E menm si nou te genyen kounye a nan moman, moun pa ta pral ladan. Paske moun pa rankontre, pa vre? Nou fokis anpil sou pwogram an liy. E nou panse ke se direksyon sa mond la pran tou kounye a, gen yon pakèt konesans an liy yo prale pou pran yo. E lè w pale de yon òganizasyon, nou ofri klas anglè sètènman, men nou ofri klas nan domèn enfòmatik. Pa egzanp, nou ofri fòmasyon nan WordPress, nou ofri fòmasyon nan HTML, CSS, graphic design, tout bagay sa, sa se nivo enfòmatik. E nou bay fòmasyon tou nan antreprenarya, nan biznis, tou sa. Donk, se nan twa bagay sa yo nou fokis. Nou pa fokis sou anyen ankò. Se anglè, enfòmatik, antreprenarya oubyen biznis. Donk, m pa konn egzakteman a kisa w ap panse ke nou ta sipoze ofri anplis. E n ap baze sou anglè medikal nèt, oudimwens, kòm se pou etidyan medsin, n ap baze sou anglè medikal, epi, oubyen n ap elaji kad la nèt? Tankou m t ap eksplike talè a, nou kòmanse anseye anglè deja. Se kounye a nou prale ofri yon pwogram pou pwofesyonèl ki nan medsin, ki enkli etidyan medsin tankou nou menm. Men nou kòmanse. Sa vle di ke anglè nou vle ofri etidyan medsin yo, l ap espesyalize, l ap sible yo menm, l ap itilize tèm y ap itilize chak jou nan medsin, tout yon seri de bagay ki vrèman apwopriye a yo menm. Men, pi devan, n ape ofri anglè pou biznis, nou ka ofri anglè pou moun ki nan domèn teyoloji, de pastè, de moun ki ape tradui pou lè yon misyonè vini, tou sa, sa bezwen yon lòt langaj. Donk, pou reponn kesyon nan pi dirèk, wi, pou nou menm ki nan gwoup sa, ap gen yon anglè ki espesyalize pou medsin, men nou montre moun pale anglè de tou lè jou tou. Kesyon? Wi, pou lè pwòf. Wi, pou lè pwòf, se pwofesè etranje oudimwens ayisyen melanje? Pwofesè ki anseye avèk nou yo, tout se ameriken, eksepte pwofesè pou debitan yo. Paske debitan l trè difisil pou anseye yon moun yon lang etranjè an liy, kote ou genyen, ou pa genyen posiblite gade l fas a fas, li pa kapab wè w tou. E donk, nou itilize pwofesè ayisyen ki kalifye pou anseye debitan, men apati de low intermediate level, se pwofesè ameriken ki pa gen aksan fransè m genyen an mwen menm. Konprann? Donk, paske nou trè sansib sou kesyon aksan, se sa k fè nou itilize moun natif natal ki pale anglè. Sa nou rele native speakers pou anseye. Ok. Ou di m gen plizyè nivo, se konbyen nivo yo ye? 4 anviwon? Beginner? Wi, gen beginners, m pa kwè nou menm la nou nan beginners, men gen low intermediate, gen intermediate, gen high intermediate, e gen advanced. Ah, advanced, ok. Ok? Men, aprann yon lang etranjè se yon bagay tout lavi, konprann? Mwen, jis kounye a m ap aprann anglè toujou mwen menm. Donk, anpil fwa m ap pale avèk kèk moun ann Ayiti, lè m mande moun nan nivo l nan anglè, l di mwen l nan liv 3 oubyen liv 4. Sa pa di m anyen. Konprann? Si m ap anboche yon moun nan yon pòs pou l pale anglè, m pa prale nan ki liv li te rive, ni menm nan sètifika l resevwa. Se pale m ap pale avèk li pou m ka tande kòman l reponn mwen. Si l konprann mwen, epi m ap anboche li. Donk, nou vle fè yon bagay ki diferan. Se sa k fè nou mete anpil aksan sur la pratique. Si w ap aprann yon lang etranjè, ou pa pratike l, m pa kwè w ap aprann li. E nou fè dèzane ap aprann anglè avèk panyòl nan nivo segondè ann Ayiti, men ou reyalize se fraz w ap tradui vrèman, paske ou pa gen chans pou pratike lang nan. Ok, mwen gen plizyè kesyon. M ta renmen konnen èske kou yo, yo fèt a 8 è di swa, 9 è di swa tou? Menm jan avèk rankont sa. Rankont sa, paske se lè sa k ap posib pou ou? Donk, gen kou ki dispanse a lè sa tou? Wi, nou gen yon orè ki varye. E sa ki lojistik nou gen pou nou adrese yon kesyon konsa, se konbyen moun ki prè pou pran yon kou a 8 è di swa. Ou konprann? Paske nou pa ka fè kou a pou ou menm sèlman. Nou pa ka fè klas la pou ou sèlman. Sètènman, si ou gen posibilite kontribye pou 9 lòt elèv, paske nou bezwen 10 moun pou fè yon klas, ou konprann? E pou nou ka ofri moun ki ap fè klas la tou yon konpansasyon. Donk, e yon moun ki vle yon klas pou kont li, sètènman nou kapab fè aranjman pou sa. Ou konprann sa m ap di w? Men, nou gen yon orè, lè nou prè pou nou kòmanse, nou gen yon fòm enskripsyon n ap ranpli an liy ki bay tout lè nou mete ke klas yo kapab fèt. Men sètènman, fòk ki gen ase moun ki anrejistre pou yon lè byen detèmine pou nou kapab kòmanse klas la lè sa. Men nou gen yon orè 8 è di maten, nou gen yon orè 8 è di swa tou. A dakò, mèsi. Ou te di ou gen plizyè kesyon. Wi, m ta pral mande pou orè yo, men m vin kwè ke se apati de tès lan, lè moun nan fin antre, n ap konnen, n ap voye orè yo, pa vre? Non, non, e, an nou di ke ou pran tès la, pa vre, e ou wè nan ki nivo ou ye, ou deside e kòmanse, n ap fè w ranpli fich enskripsyon. Se nan fich enskripsyon w ap chwazi ki lè w vle al lekòl. Ok. Men ou pa oblije peye toutotan e pa gen yon dat sesyon pral kòmanse. Paske nou pa pral di w ba nou kòb pou nou kenbe nan men nou. Ou konprann? Men nou vle ke klas la, li gen 10 elèv ki peye, ki prè pou yo ale lekòl la, nou di ke lendi swa 8 è, epi kounye a nou di, ok, bon, mesye dam, men ki lè nou pral kòmanse, nou bezwen nou tout peye kounye a la. Ou konprann? Dakò. Donk, tout kou yo ap fèt an liy sèlman oubyen ap gen yon kote, yon lokal pou nou ale dèfwa? Ou konnen moun pa rankontre kounye a, pa vre? M pa konn si gen moun. Ap gon dekonfinman kanmenm. Non, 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 nou pa prevwa nesesite pou moun rankontre fas a fas kounye a la. Ok? Dakò. Ok. E se sa k fè, nou pa t konnen si nou t ap tonbe la. Byen ke mwen menm pèsonèlman, m pa konnen t ap gen yon kowonaviris ki t ap fòse moun rete anndan. Men nou te deja wè ke pral gon nesesite pou moun aprann an liy. Ou konprann? Donk, aprann an liy, sètènman, genyen plizyè fason l fèt. Mwen menm m te fè yon metriz kote pandan 18 mwa, m pa t menm gen chans wè pwofesè fas a fas. Se te jis ale an liy, m pa t menm wè videyo. Petèt si yo ka mete videyo an 4 fwa konsa. Se te jis ale yon kote, li yon tèks, ekri kesyon, fè echanj avèk lòt elèv. Kounye a bagay yon ti jan pi bagay. E kwak sa, m santi m te aprann byen. Donk, nou itilize anpil videyo. E nou, nenpòt lè, genyen nesesite pou nou rankontre, nou rankontre nan Zoom. Nou echanje, nou pale. Byen ke gen moun ki pa vle pale bò isi a la. Ou konprann? Men, n ap ede w gen yon eksperyans osi prè posib de eksperyans fas a fas la. Men kounye a la, nou pa menm planifye pou fas a fas la. Nou pa konn ki lè n ap ka rankontre fas a fas. Ou konprann? Dakò, mèsi. Ok. Lòt kesyon? Bonswa, mesye Jackie. Wi, ou ka rele m Jackie. Kesyon m nan. Ok. Premyèman, se konsènan tès la. M te fè tès la, men m pa t jwenn rezilta tès la. Èske kòmsi se aprè kòmsi nou fin enskri? Yè m panse. Donk, m se kòmsi bezwen konnen, èske kòmsi m ap genyen l avan ou si se aprè enskripsyon an, w ap tou bay kòmsi tès yo, w ap bay nivo a, epi aprè moun ap rantre nan klas ki apwopriye avèk nivo l la. M pwomèt ou, m pwomèt ou avan demen a lè sa w ap jwenn rezilta pa w la. Donk se Ricardo, se sa? Wi, Ricardo. Ya, m pral tcheke afè tès la pou ou. Wi. Anfèt, kòm ou di osi ke anfèt, p ap gen rankont fas a fas, èske se inikman de dokiman, èske se inikman de dokiman elektwonik ke n ap genyen? Si n ap gen lòt dokiman fòma dur, kijan n ap fè kòmsi pou n ka jwenn dokiman yo si p ap gen rankont fas a fas? Yeah, nou pa kwè nan liv. Ok, m ap klè avèk ou. Paske pa gen yon liv anglè ki konplè. Nan tout liv y ap itilize yo. Ou konprann? Sa nou fè, se nou fè konpilasyon e nou itilize tout yon amalgam de lyen, de videyo, website ke nou kapab voye pou al gade, pou pèmèt ou gen yon pi bon eksperyans posib. Ba yon liv, sètènman gen, nou gen dwa genyen egzèsis ke nou mete sou fòm PDF voye ba ou, tou sa. Men pa atann ke se yon liv ki pral fè w aprann vrèman. Sètènman, lè pwofesè a kòmanse, li sipoze ba ou yon gid pou sesyon an. Jodi a, n ap pran sa, semèn pwochèn, n ap pran sa, n ap pran sa, n ap pran sa. Ou konprann sa m di w? Ou bezwen gid sa pou ede w. Men liv la, pa gen yon liv ki konplè. Donk, nou pa itilize liv. Ok? Sitou nan nivo ou ye la. Nou pa itilize liv. E, men nou ka ba ou diferan dokiman ki sou fòm PDF, epi nou kapab ba w lyen tou pou ka vizite plis anpil, anpil videyo sou YouTube tou. Ou konprann? Paske gen anpil, anpil website ke w kapab vizite ki ka reyèlman ede w avèk aprantisaj anglè a. Donk, kite m wè si m jwenn yon chanèl ke nou gen la ba nou kòm, Had been different. Maybe you wish that you'd behaved differently or wish that you'd said yes to something. Ok? Donk, se yon seri de lyen konsa. Alo? Yo ka ba w posiblite pou ale vizite, ou aprann, nou pase dè zè ap konpile yon seri de resous sou entènèt la pou pèmèt ke ou genyen de kote dirèk pou ale, nou pa jis voye w al chèche sou entènèt la. Nou deja, an anglè yo rele sa curate, tout yon lis de lyen ke nou kapab, nou panse ki a nivo, ou kapab ale, ou itilize pou aprann anglè a, aprann e travay sou aksan w, travay sou tande w, travay sou ekri tout bagay sa yo. Donk, pa bay tèt ou pwoblèm pou liv la. Ok, se, liv la, gen anpil bagay ki ranplase liv la kounye a. Alo, m gon kesyon, Jackie. Wi, wi. Konbyen sesyon pratik n ap gen pandan semèn nan? Ou ka patisipe nan jiska 5 sesyon pratik. Ou pa limite. Ok? E nou pa mete plis sesyon, se paske moun yo pa ale nan sesyon vrèman. E anpil moun jis kwè depi yo pase tan avèk. Ok, m gon kesyon tou pou, sou sesyon yo tou. Èske sesyon an se pral depan de ki nivo moun nan ye? Èske chak sesyon yo gen pou low intermediate, beginner, etc.? Kounye a la vrèman sesyon yo ouvri, yo ouvri a tout moun. Se sa m di w. E, men apati de mwa pwochen, lè nou pral lanse lòt klas yo, n ap wè si n ta kapab mete moun ki ap fasilite sesyon an an koneksyon avèk pwofesè k ap anseye a. Donk, sa vle di ke tout moun ki avèk fasilitatè a, se de moun ki nan yon sèl nivo, ki, e yo menm tou, yo pa oblije vrèman ale nan menm klas la, men yo nan menm nivo. Epi, moun ki ap fasilite a, li genyen koneksyon avèk fasilitatè yo, pou konnen, ok, jodi a, men ki modil, men ki nosyon yo te vizite, e si gen kesyon sou sa, pou l kapab reponn. Wi, n ap kategorize sesyon pratik yo. Ah, ok, mèsi. Paske dènyèman, te gon sesyon, yon lyen, yon sesyon te voye, men, ta sanble nivo a te twò wo. Li te twò wo? Ahan. Ok. Nenpòt moun ki gen lòt kesyon, yo kapab ekri m an prive sou gwoup WhatsApp la. Yo kapab poze kesyon dirèkteman nan gwoup WhatsApp la tou. Epi, nou kapab, yo kapab ekri m an prive sètènman si yo santi ke se an prive yo vle pale avèk mwen. Èske pa gen kesyon tou yo vle kòmanse? Sonje ke gen tout yon pwosesis, gen tès pou pran, pou nou wè nan ki nivo pou nou mete w. Epi, gen yon fich enskripsyon pou ranpli an liy, pou nou wè ki kote, ki jou ou chwazi tout sa. E, men sonje, lefèt ke w chwazi yon jou pa di nou ka otomatikman kòmanse, paske fò nou gen 10 elèv pou yon klas. Ou konprann? E, eksepte ke si ou kapab pran yon klas, ou kapab peye pou lòt 9 elèv yo, epi ou jis gen yon moun pwòp titè pèsonèl pa w. Ok? M ap di nou mèsi pou tan nou. Se te yon plezi pou m te avèk nou aswè a. Donk, pa ezite, e fè m konnen si nou gen okenn lòt enfòmasyon ke n ta renmen genyen osijè de pwogram anglè a. Sèl sa m konnen, nan domèn nou ye a, nou sipoze konnen enfòmatik medikal, e youn nan fason ki pi fasil, se konfòtab, pou n konfòtab avèk lang anglè a, e pèmèt ke nou menm nou fè de rechèch pou kont nou tou, e pou pèmèt nou avanse nan pwofesyon. Donk, ankò lòt fwa, nou di tout moun mèsi, epi bòn nwi. Youn nan rezon ki fè nou vini avèk yon pwogram espesyal pou pwofesyonèl medikal ann Ayiti yo, se paske nou reyalize ke mond la, li chanje direksyon. E kounye a la, olye pou ou genyen yon dosye medikal lakay chak doktè w genyen, an nou di ke w se yon moun ki genyen yon entènis, yon medsen, yon jeneralis ki egzamine tout kò w, men ou ka petèt genyen lòt kondisyon, tankou genyen pwoblèm kè, oubyen ou gen pwoblèm tèt. Donk, olye pou chak moun sa yo, chak doktè sa yo genyen yon ti dosye lakay li, ki bay yon pati nan ou menm, ebyen, yo vini avèk sa yo rele enfòmatik medikal. Sa enfòmatik medikal pèmèt ou fè, li pèmèt ke yo kreye yon dosye elektwonik, e apati de dosye elektwonik sa, ou bay chak doktè w yo pèmisyon, otorizasyon pou yo rantre nan dosye elektwonik ou. Lè konsa, olye ke doktè tèt la, se tèt ou sèlman li wè, oubyen doktè kè a, se kè sèlman li wè, men doktè sa yo, nenpòt nan doktè yo wè tout ou menm. Donk, lè konsa, yo trete w pi byen. E menm o nivo medikaman y ap ba ou tou, ou resevwa pi bon medikaman. Paske, y ap ba w yon medikaman ki p ap rantre an konfli avèk yon lòt medikaman ou t ap pran deja, oubyen nenpòt kondisyon medikal ke w ka genyen ki kapab bay pwoblèm si toutfwa yo ba w yon medikaman ki pa ale avèk li. Donk, tankou nou di, mond la ap chanje direksyon. Donk, yon moun ki nan medsin kounye a, ke se etidyan medsin ou ye, oubyen nurse, oubyen enfimyè, enfimye, oubyen yon medsen, ou genyen plis ke yon enterè pou kòmanse ap gade, ok, o nivo teknoloji, kisa ki genyen nan medsin, ki jan medsin ap move, ap shift de medsin tradisyonèl la rive nan yon lòt kalite swen ke moun ap resevwa kounye a. Donk, sa k fè li enpòtan ke menm si nou menm ki nan ekòl de medsin kounye a, petèt ke nan inivèsite a, nan fakilte a, yo pa ofri de klas sou medical informatics, oubyen enfòmatik medikal, men li enpòtan antan ke jèn pou nou kòmanse kounye a chèche konnen ki langaj yo itilize pou sa, e ki langaj ki genyen nan enfòmatik medikal. E youn nan lang vrèman ki kapab ede w fè rechèch sa yo, se anglè. Konprann? Se lang enfòmatik, se lang komès, se lang entènasyonal. Jodi a, ou ka rive nan trè pe de peyi kote menm si se anglè sèlman ou pale, pou pa kapab jwenn yon moun ki ede w. Donk, se sa k fè lide pou nou te mete yon gwoup konsa an plas te vini, e lè sa te pase nan tèt mwen, m di, bon, kite m kòmanse avèk yon gwoup WhatsApp, e petèt ke m a ankouraje chak etidyan envite zanmi n, envite lòt moun li konnen ki ka enterese, epi pou n wè kòman nou kapab ansanm mete yon mouvman sou pye pou nou kapab anseye anglè a otan, otan de moun posib an Ayiti. E sesi nan tout domèn, nan medsin, nan relijyon, nan enfòmatik, tout domèn ou ta kapab panse a li menm ou ta kapab konsidere. Wi, tankou m ta di, pandan mwen nan pwogram nan, m reyalize ke gen bokou plis enfòmasyon ki disponib an anglè. Konprann? E m te ap gade tou, mwen, fakilte medsin te pibliye yon nòt kote yo te di, m pa ka sonje konbyen ane de sa, yo te di ke ok, tout moun ki ap rantre nan medsin, ane sa a, yo pral teste yo nan anglè avan menm ke yo rantre nan fakilte a. M te di, a! Genyen yon bagay nouvo k ap fèt ann Ayiti, men sanble ke yo pa vrèman bay etidyan yo chans pou yo pratike anglè, aprann anglè nan nivo n ta sipoze aprann. Donk, ou menm ki eksperyans pèsonèl ou fè nan ka sa a, nan fakilte a? Ok, anfèt, mwen menm lè m t ap rantre nan fakilte an 2014, m pa t gen tès anglè. Ok, 2014. Yo pa t evalye nou pou nivo anglè. Mwen kwè se 2 zan aprè m oubyen petèt 1 an aprè m, yo vin mete anglè an kòm egzamen pou moun nan pase pou l rantre nan fakilte an. Men pwoblèm ki genyen, lè w rantre nan fakilte a nan premye ane, yo te ofri nou, nou te genyen yon kou anglè. Men li fèt pratikman menm jan a lekòl klasik an Ayiti. Donk, se pa vrèman yon anglè pou pale. Tradui fraz. W al tradui fraz. Wi, se tradui fraz, kòmsi pwofesè a ba w kèk ti dyalòg epi w pral konpoze pratikman menm bagay yo. Pa gen pratik. Se gramè e bagay sa yo sèlman. Pa gen pratik, yo pa fè klèb pou moun ka pale anglè fasilman. Answit, nan dezyèm ane, yo te mete yon kou anglè medikal. Bon, sa li menm li pa t byen pase ditou, paske fason pwofesè lan, metòd li te itilize an, se de ekspoze ke l te fè chak gwoup nan pwomosyon an prepare. Donk, chak moun tou prepare sa yo pral di, yo vin prezante, men ou pa vrèman fè yon efò, ou pa metrize anglè medikal. Gen de tèm li ban nou, men nou pa vrèman apwofondi. Epi apati de la, te fin tou kanpe, pa gen anglè, kou anglè ankò. Yo jis kanpe? Non, kòmsi li pa nan pwogram nan cursus lòt ane an, aprè dezyèm ane, ou al nan twazyèm ane, ou pa gen anglè nan cursus ou ankò. Ok, ok. Yo elimine l, wi. Wow. Yeah, men pwofesè ki te ap anseye yo, se te ayisyen oubyen ameriken? Pwofesè ki te anseye yo nan premye ane a? Ayisyen. Ayisyen? Ok. Premye ane a, se te ayisyen. Dezyèm ane a, se aktyèl minis sante a. Ok, ok. Wi, donk, pratikman lide a se sa l ye, e akoz ke mwen pase nan yon pwogram enfòmatik medikal, m gade m wè enpòtans anglè, m di bon, kite mwen kòmanse avèk yon gwoup WhatsApp, e pa egzanp ou menm koz ou konnen 3 oubyen 4 oubyen 5 lòt zanmi, ou ka envite yo, c'est ainsi que gwoup la kreye samdi a 3 zè 30 de l'après-midi, men jodi a la l gen 108 moun ladan l. Ou konprann? Donk, menm si ta genyen. Etidyan yo trè enterese a sa. Yeah, an fèt, alò, fò m di w, gen anpil, anpil kiryozite tou kèk fwa, paske nou pa kwè ke se 108 moun nan ki ap vle kontinye aprann, men omwen si gen yon ventèn nan 108 la ki vle aprann, se pou sa nou la, se pou sa nou kreye pwogram nan. E tankou m t ap di yè swa, nou pa kapab bay li totalman gratis, paske pwofesè ki prale anseye a, e nou ta swete ke l pa mande nou kòb, men nou ka oblije konpanse l tou. Ou konprann sa m di w? Donk, ILC lide, nou deja pa genyen mwayen, donk nou p ap kapab pran lòt ti resous ki ta sipoze ale nan lòt pwogram pou nou vini sipòte pwogram sa. E sa k fè nou mande yon kontribisyon bò kote patisipan yo de 2750 goud e pou kounye a la. Donk, e nou gen tès nou bay pou pèmèt ke nou plase moun nan nan nivo li sipoze ale. Pa egzanp, genyen nan mitan elèv etidyan medsin yo, se nan nivo low intermediate yo ye. Pandansetan gen lòt ki nan nivo advanced. Tou depan de jan moun nan te pratike lang nan pandan l te petèt depi l te rantre nan segondè, epi lè l gen tan, tan pèsonèl, kòman li vrèman fokis sou lang nan. Donk sa se ede l devlope l davantaj. Donk se pou sa nou bay tès yo pou nou kapab pa mete tout moun nan sèl gwoup paske nou tout se etidyan medsin, men nou gen nivo diferan nan anglè. Donk apati de tès la kounye a, nou kapab fè yon entèvyou pou nou konnen ki kote elèv la ye, paske ou gen dwa nan yon tès enpi tout bagay yo se devine ou devine yo. Wè sa m di w? Epi ou devine byen, lè w fini ou fè yon gwo nòt. Men lè nou pale avèk ou, pa egzanp, nou kapab, nou genyen yon ide, èske lè nou pale avèk ou tande oubyen lè w ap reponn nou tou, kòman w reponn. Donk sa pèmèt nou byen sène oubyen gen yon ide vrèman ki kote w ye nan lang nan epi pèmèt ke nou plase w nan klas ou sipoze ale a. E donk se yon pwogram ofiramezi n ap avanse avèk li, n ap mete plis estrikti ladan li. Nou pa kòmanse lontan. Pwogram an liy nan gen apeprè 1 an edmi. Men kounye a la nou gen ata klas pou debitan an liy. Yon bagay m pa t vrèman panse ki te posib. M te menm ezite menm lè n t ap kòmanse avèk li. Men pa la swit, m vin wè ke si nou itilize yon sèvis yon pwofesè ki pale kreyòl, men ki kalifye pou anseye anglè, donk li pi fasil paske ou konnen ou pa menm kote nan menm sal la avèk moun nan, e moun nan se debitan li ye. Donk li yon ti jan bokou pli difisil pou a distans w ape pase mesaj la. Men si w genyen yon pwofesè ki pale kreyòl, li rann li bokou pli fasil. Men apati de low intermediate, nan nivo low intermediate, apre debitan, nou se ameriken ki fè, ki anseye klas yo, paske nou sansib anpil pou aksan. Pa egzanp, mwen menm, m pale anglè, men m pale avèk yon aksan franse. Ou konprann sa m di w? M ta renmen moun ki fèk ap aprann anglè oubyen k ap kontinye aprann anglè, li tande aksan ameriken an menm, sa nou rele native speakers. Pou mo l ap tande yo, se konsa, se jan l ap tande yo, mo yo sipoze sonnen. Ou konprann sa m ap di w? Donk, apati de low intermediate, nou itilize de pwofesè ameriken. Menm si moun nan pa ta ameriken, men li kite Ayiti e piti ase pou li pèdi aksan. Ou wè kote m ye avèk ou? Donk, yeah. Epi, nou, donk, pou kounye a, nou ofri beginners, nou ofri low intermediate, intermediate, epi nou pral lanse yon klas high intermediate nan yon mwa konsa ankò. Men genyen anpil nan kamarad ou yo, nan lòt etidyan medsin yo ki pran tès deja, e nou wè nivo yo, anpil nan yo, yo nan swa intermediate oubyen high intermediate. Ou konprann? E m kwè ou menm ou deja nan high, nan intermediate avèk, yeah. Donk, pratikman pwogram nan se konsa li ye, tankou m t ap di, nou ba yon tès. M gen yon kesyon, wi. Yeah, ou mèt poze l. Ou tande m? E kou w ap pale kounye a ke nou anvi entegre pou etidyan medsin yo, èske l ap disosye de sa m deja patisipe a? Oubyen se toujou nan menm kad? Non, kòm ou deja kòmanse ou menm, nòmalman ou ap fini avèk pwogram ou an, men apati de lòt sesyon, nou vle resantre pwogram nan yon fason ke ou menm ki yon etidyan medsin, nou mete w nan yon pwogram kote non sèlman ou aprann anglè de baz la, men ou kòmanse familye tou avèk yon seri de tèm medikal. Ou sa m ap di w la? Oh, ok. M konprann. Donk, tankou ou di yo te ofri anglè medikal nan inivèsite a lè w te fèk kòmanse, nou ta vle kontinye konsa, tankou se pa nik anglè de tous les jours, men se yon anglè ki vrèman santre sou, ok, y ap pale de maladi yo, de trètman yo, konprann, fòk ou ka kòmanse konnen kòman ou eksprime. Wi, wi. E sesi, e pi devan nou vle ofri anglè pou lòt pwofesyon tou, pa senpleman pou medsin. Konprann, gen moun ki nan biznis. Anglè biznis gen, se yon anglè apa li ye. Moun ki nan relijyon, lè yon pastè ape preche, l ape fè de referans a vèsè biblik. Konprann? Gen yon seri de tèm l ap itilize ke se pa chak jou moun itilize tèm sa. Donk li gon anglè ki konsantre sou tèl e tèl e domèn. Donk gen diferan nan teknoloji. Konprann lè moun ap pale de router, de inverter, de tout lòt bagay sa yo, ou pa jwenn mo sa yo nan medsin fasil, pa vre? Wi, Donk sa vle di ke, sa vle di ke gon lòt anglè pou moun ki nan teknoloji a. Donk, e se yon chan ki trè vas, e gras a Dye nou gen anpil lòt kolaboratè avèk nou. Bon, se vizaj mwen ki toujou parèt, men se pa mwen menm ki ap fè tout bagay yo. Dèyè m gen tout yon ekip ki la, donk gen anpil zanmi ameriken tou ki vle mete men avèk nou nan sa, epi nou espere ke n ap, pou anpil lòt ane k ap vini, n ap kapab gen yon pwogram k ap ede gwoup etidyan ki nan jenerasyon sa a la, k ap vini medsen e nan 1 an, gen ki deja medsen deja, epi pou de etidyan nan medsin ki ap vini pou de jenerasyon ankò. Donk, nou la, gras a Dye, nou poko pral ankenn kote. Nou gen anpil travay pou nou fè toujou. Donk, nou swete sa ap dire pandan anpil ane. Ok, ebyen bon, kòm ou di mwen menm m gentan kòmanse, m panse m ap toujou kontinye ansanm avèk nou, lè m fin pase etap kou sa m vin swiv lan, m ap avanse nan pwogram nan. Petèt ke m pral rejwenn lòt gwoup etidyan k ap nan menm nivo ansanm avè m pou m kontinye avanse. Non, se si paske nou ta renmen, alò, nou ta renmen, fòk se konsa li ye menm, nou vle ofri anglè pou domèn sante a nan tout nivo. Sa vle di ke menm si w nan low intermediate, intermediate, high intermediate, advanced, anglè ke w ap aprann nan, l ap prale vrèman avèk sa w ap fè a. Ou wè sa m ap di w? Sa vle di ke fòk ou toujou, e tout tan w ap avanse, w ap sètènman aprann, w ap gen plis vokabilè, w ap kapab eksprime w pi byen, men w ap toujou rete konekte avèk pwofesyon an. Ok? Oh, ok. Wi, sa trè enteresan. Yeah, yeah. Ebyen, m ap swiv kòman sa ap avanse, men èske nou kòman, kilè nou konte kòmanse avèk kou pou anglè medikal lan? E, m panse l ap pran nou yon lòt mwa ankò. L ap pran nou yon lòt mwa paske fò nou rekrite youn nou ta renmen, pa egzanp, sesyon ou ladann nan, nou ta renmen l fini tou. Avan nou kòmanse lòt sesyon an. Paske se apati de sesyon pa w la ki fini, nou pral mete nouvèl estrikti a an plas. Men, antretan, antretan, pa egzanp, ou wè gwoup WhatsApp nou kreye a, pandan w ladann, gen anpil resous tou w ap resevwa. Se sa k fè, si genyen etidyan medsin ki poko rejwenn nou, e, bon, anfèt, yo gen dwa voye imèl adrès yo ban mwen oubyen tcheke m nan WhatsApp, m ouvè nimewo WhatsApp mwen tout kote. Se 1 508 577 34 88. Yo kapab tèks mwen epi m ap ajoute yo nan gwoup WhatsApp pou etidyan medsin, nurse avèk medsen. Donk, avèk sa, menm lè nou poko kòmanse nouvo pwogram nan, n ap pataje anpil enfòmasyon k ap pèmèt yo kòmanse fè dè egzèsis toujou, gade de videyo k ap ede yo avèk aprantisaj anglè a. Answit, tankou petèt m te fè pou ou, n ap mete yo nan yon lòt gwoup WhatsApp ki rele Immersion. E nan gwoup sa yo menm, y ap genyen aksè avèk non sèlman resous yo, men y ap konnen tou ki lè ap genyen sesyon pratik pou kapab patisipe ladan yo tou. Paske, e n ap tou di ke nou genyen apeprè 5 diferan sesyon pratik atravè semèn nan pou nenpòt moun ki vle patisipe. Oh, dakò. Ebyen, ok, m byen kontan. M pral kontinye pataje paske m gen, m pa t konnen si kòmsi nenpòt moun te ka jis pataje pou envite lòt moun, m pral kontinye fè sa. Wi, alò, sètènman, moun ki nan pwofesyon, moun ki nan pwofesyon medikal, e lòt elèv. Wi, byen si. Etidyan medsin. Alò, sa se pou pwogram anglè pou pwofesyonèl nan medsin. Men, genyen, si w gen lòt moun tou ki pa nesesèman etidyan medsin oubyen yon nès oubyen yon doktè, men ki vle aprann anglè, ou kapab toujou refere a nou menm, paske nou gen diferan lòt pwogram ankò tou pou rès piblik la, e pa senpleman pou moun ki nan pwofesyon medsin. Ok, m ap fè sa. Trè byen. Lòt kesyon? Jodi a se tout atansyon. Ou gen 100 pou 100 atansyon. Ou te byen fèt pat pat. Ou te byen fèt pat patisipe yè swa, pa vre? Wi. Yè m pat patisipe, jodi a m jwenn tout atansyon. Wi, wi. Men, m panse ke, wi, ou mèt pale. Wi, m t ap di tou, m panse ke ou ka pataje lòt aktivite ke ILC gen a etidyan yo, tankou gen kou sou kodaj, m wè Ali te patisipe ansanm avèk nou, m te menm ekri Madam Angeline sou sa, li te di malerezman sesyon an te kanpe, yo gentan fèmen, yo pa t ap resevwa lòt moun, l ap fè m siy pou pwochèn sesyon an. Wi, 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 wi. Tout enfòmasyon sa yo tou nou ka pataje, paske gen anpil etidyan, yo enterese a lòt bagay tou, se pa sèlman medsin nan epi anglè an. Non men, li byen paske, nan ki ane ou ye la? Sizyèm ane? Edley? Wi, sizyèm ane. Nan sizyèm ane, sa vle di ke lè yon moun rantre pou l al fè sizan nan fakilte, men pandan sizan an, yon pakèt bagay li gen dwa gentan aprann. Pa egzanp, m konnen zanmi nou Berry Cadet ki se yon graphic designer. Donk, sa vle di ke gen bagay moun nan kapab aprann pandan li nan medsin, epi l ap fè ti kòb li tou. Ou konprann sa m di w? Donk, li pa oblije tann se jis lè li fini nèt, pou se lè sa l kòmanse al fè ti kòb, se jis lè l medsen. Men avan l rive nan sa, donk, wi, nou gen diferan lòt pwogram ke nou ofri anndan ILC, pa egzanp, anglè a se youn, nou kòmanse avèk li, paske nou kwè anglè a vrèman louvri pòt a yon pakèt lòt opòtinite. Men tankou w di, genyen pwogram e kodaj, nou ofri fòmasyon nan WordPress pou kreye website. Nou gen fòmasyon nou bay tou nan HTML avèk CSS ankò pou kreye website. Nou genyen pwogramasyon Android, telefòn Android ki nan men w nan, gen aplikasyon ou kapab kreye pou li tou. Nou ofri fòmasyon nan sans sa. E nan pi devan nou pral bay fòmasyon sou data science, data analyst, moun ki vle eksele nan konpilasyon de done, analiz de done. Donk, pi devan n ap fè, n ap bay fòmasyon nan sa, paske se bagay sa yo ki ap mennen. E pi, de tanzantan tou, nou bay fòmasyon sou antreprenarya avèk biznis, trè enpòtan. E pi, nou genyen tou kou sou leadership, paske pou yon moun konplè, yon chèf dantrepriz, oubyen nan nenpòt domèn ou vle lanse w la, des notions de base nan leadership, li trè enpòtan. Donk, nou ofri sa tou paske nou vle vrèman fokis sou moun nan an antye e pèmèt ke nou genyen de sitwayen ki kapab pi itil e peyi Dayiti. Oh, enteresan. M pa t konnen si te gen tout pwogram sa yo. Èske nou ka wè yo, oubyen gen aksè avè yo apati de sit entènèt IRC a? Wi, bon, sit la se yon sit nou ladann tou, n ap refè l kounye a la, genyen pwogram ki poko ladann, li preferab, pa egzanp, pou konekte avèk nou dirèkteman pou kounye a, swa pa email, ou ka email nou nan info@ilchaiti.com, info@ilchaiti.com, tout an franse. Oubyen ou gen dwa WhatsApp mwen dirèkteman nan 1 508 577 34 88, epi m ap ba w plis detay. Dakò. Oh, m panse apre sa m ka kontakte w pou kesyon leadership lan. Pa gen pwoblèm. Nou pa gen kou la kounye a, men ou konnen nou toujou bezwen yon kantite elèv ki enterese, epi nou lanse kou a. E donk, fè m konnen nan kiyès ou enterese, epi petèt ke gen lòt moun tou ki enterese, nou kapab mete yon gwoup ansanm, epi nou ofri yon klas. Oh, ok. Ebyen, n ap travay sou sa. M wè gen nouvo patisipan ki rejwenn nou. Bon, e randevou a se te 8 è, men yo deside vini kounye a la. Gen moun ki gen kesyon pou mwen? M ap fè sa m kapab. Kesyon pou mwen? Wi, wi, Jackie. Kesyon m te gen, se èske apati de gwoup sa ke nou sou li an pou anglè medikal lan, èske gen yon moun, m pa konnen èske ap gen yon responsab k ap la, k ap ede nou avèk jargon medikal lan an anglè, kòmsi swa se yon kou dirèkteman oubyen èske se dokiman l ap ba nou pou ede nou avè l? M te jwenn kesyon sa yè swa. E kounye a la nou nan yon gwoup WhatsApp. Gwoup WhatsApp la se senpleman, m ap di w, objektif gwoup WhatsApp la se rasanble nou. M kreye li samdi k sot pase a la 3 zè 30, jodi a la li nan 108 moun. Ok? M pa gen ankenn lòt fason m t ap kapab jwenn tout etidyan medsin sa yo. Ou wè sa m di w? Donk, se objektif la sa, mete nou ansanm. E, men pandan nou nan gwoup WhatsApp la, gen posiblite tou pou m pataje de lyen, pa egzanp, de lyen pou videyo ke nou kapab gade pou kòmanse degoche nou nan lang nan, moun ki bezwen degoche. Sètènman tou, mwen gen nan nou ki kòmanse avanse nan lang nan, ebyen genyen videyo a tout nivo. Kèlkeswa nivo w ye nan anglè a, gen videyo ki kapab ede w amelyore anglè w bokou plis. Sa se yon bagay ou kapab benefisye pandan ou nan kou, ou nan gwoup WhatsApp la. Epi, etan nan gwoup WhatsApp la, ou ka resevwa enfòmasyon sou ki lè k ap genyen sesyon pratik anndan ILC. Ou kapab patisipe nan lòt sesyon, men ki pa vrèman gen anyen pou yo wè avèk medsin antanke tèl. Kounye a la, vizyon, objektif ki fè n te kreye gwoup WhatsApp sa pou nou rasanble etidyan medsin yo, se vin bay klas ki konsantre, ki sible, ki fokis sou medsin. Tankou ou te di, ou di jagon medikal, m renmen sa. E pwogram anglè w prale anwole ladan yo a, n ap fè an sòt ke moun ki ap anseye yo a, se de moun ki genyen jagon medikal la tou. Ou wè sa m ap di w? Ou p ap nik aprann yon anglè de toulèjou. Men w ap aprann yon anglè pandan w ap aprann li, y ap pral pale de kè, de tèt, de maladi yo, de remèd yo, tout bagay sa yo. Sa vle di ke w ap plis santi w nan ben w antanke yon pwofesyonèl medikal. Ou wè kote m ye avèk ou? Donk, tankou m t ap di Koz talè a, oubyen Edly, lanse pwogram nan, menm si yon bagay nou genyen, nou panse ke nou kapab fè nan yon mwa konsa ankò. Sa vle di ke nan zòn mitan jiyè, nou ta sipoze kapab lanse premyè klas, oudimwen premyè klas yo pou pwogram nan. Paske klas pou etidyan medsin yo, se de klas, se etidyan medsin sèlman k ap ladan l epi y ap fokis sou medsin vrèman. M pa konn si m reponn kesyon nan. Ok, ok, mèsi bokou. M panse m konprann. Alright. Lòt moun? Nou gen 5 minit ankò. Oubyen mwens. Pa gen kesyon? Konbyen moun gen la? Bonsoir. Petit homme ki la. Petit homme. Bonsoir, Esther. Wi. Mwen dezole pou reta lan. Mwen te yon ti jan pri telefòn mwen pa t tanmen, men sa k fè m rive ta konsa. E mwen di w mèsi pou inisyativ sa. Men, m ka di mwen menm se yon moun ki ale nan anpil lekòl anglè. E, men se toujou menm bagay la. M ka tande. Ki eksperyans ou fè? Bon, byen ke m pa gen zòrèy menm jan m te gen lè m te konn al nan kou yo. M ka li, m t ale nan TOEFL, yo te kòmsi montre nou, kòmsi menm si ou pa konnen definisyon mo a, men pa rapò a des règles grammaticales oubyen m pa jwenn mo a vrèman yo te montre w, ou konnen, ou ka li byen. Sa vle di, ou pa oblije konn mo a pou konn kòman pou pwononse pa rapò a des règles ke yo deja ba w, kòman tèl vwayèl pwononse, short sound, sound, etc. Men se toujou menm pwoblèm nan, m konnen konesans sa yo, men kounye a la se difikilte a se lè kòmsi pou pale. E toujou konsa. Lè m nan ti gwoup klas la, kòmsi kote yo fè klas la, m ka ouvè kò m, m ka pale, bagay sa yo, men al nan piblik, oubyen al pale avèk yon moun ke m pa konnen, bon, se difikilte a sa. Bon, wi, wi. Èske des principes, des objectifs ki mete an plas pou kapab ede nou, ede moun tankou mwen ki gen pwoblèm sa a? E, sètènman. Alò, kite m di an pasan, kesyon pa pale an piblik la, yon pati ladan l gen pou wè avèk le fèt ke se yon lang ou pa ko konnen, w ap aprann. Donk, ou pa ka ouvè kò w vrèman an piblik tankou w ap di a. Men pale an piblik se pa yon bagay ki fasil. Pale an piblik an li menm, menm si se nan lang ou an, ok, menm si se nan lang pa w la, pale an piblik pa fasil. Donk, pa pran sa tankou yon gwo, gwo andikap. Dezyèmman, fò w pa pè fè fot. Ok? Fò w pa pè di nenpòt bagay ki vini. Lè yon moun tande w, li konnen kòman pou l di l pi byen ke jan w te di l la, l ap korije w. Ou p ap mouri, pa vre? Ou pa fouti mouri paske yo korije w. E m ap pran egzanp sou mwen ki te soti ann Ayiti, e m te fin fè filo ann Ayiti, donk nan tèt pa mwen, se filozòf, pa egzanp, m rive Ozetazini, m pa ka ni k ap ouvri bouch mwen pou m ap di betiz, pou m ap di nenpòt bagay. Donk, m pa janm pale. Ou konnen m fè katran avan m te ka kenbe yon konvèsasyon. Yon konvèsasyon petèt 5 a 10 minit. 4 ane. Ok? E m te deja nan ben, nan peyi kote y ap pale anglè tout chak jou. Donk, pou di w ke se lage kò w nan dlo a, eseye paske ou p ap nwaye. W ap jwenn moun k ap gentan kenbe w kanmenm. Pa pè fè fot. Di nenpòt sa k vini an. Sèl bagay ki pi mal ki kapab pase, se korije yo ka korije w. E ou p ap mouri lè yo korije w la. Ey, pa pou pè. Ou konprann? Dakò, mèsi. Mèsi. Ok. Mèsi. Alright, pa gen pwoblèm. Lòt kesyon? Ah, nou pa anpil la aswè, n ap gen, nou gen tout atansyon m. E Edly pran 80 pousan nan atansyon m deja. So ti rès 20 k rete la, Ali sot pran 5 pousan ladan li. E Petit Homme pran lòt, m pa konn ki lòt moun ankò ki la. Pa gen moun ankò? Bon, gon nouvo veni, yon nouvèl veni, wi. Oh, Samy. Mentor, Mentor, ou gen kesyon pou mwen? Bon, genlè, Mentor gen tout repons yo deja. Hello? Ok. Ebyen, si pa gen kesyon, sanble l ap eseye pale, men koneksyon an pa bon. E, ou kapab text mwen apre tou. Men pwoblèm pou nou rezoud la. Pa vrèman. E pwoblèm entènèt. Ou pa vrèman? Se pwoblèm entènèt la. Antouka, m te panse a anrejistre sa n t ap di a la. Donk, tout bagay anrejistre. Menm moun ki pa gen chans patisipe avèk nou, m ap pataje ni anrejistreman yè swa la, ni anrejistreman aswè a. Donk, tout moun ap gen chans tande sa nou te pale. Epi, m swete ke majorite nan nou ap kapab patisipe nan pwogram nan, menm si nou poko ka kòmanse kounye a, pwogram nan l ap la pandan dèzane. N ap fè anpil efò pou sa. Epi, n ap toujou gen chans patisipe, men m p ap kapab fini san m pa ankò pase sou enpòtans e sou jan anglè kapab ede nou vrèman antre e benyen nan sa yo rele enfòmatik medikal la. E m t ap pale pou kont mwen talè a, e Eddy te parèt, li tande m ap pale, li panse se moun ki te avèk moun m t ap pale, men se te pou kont mwen m t ap anrejistre yon bagay, jis eksplike enpòtans anglè e kòman l kapab ede w nan aprann kisa ki medical informatics, enfòmatik medikal, kòman teknoloji a jodi a li rantre anndan medsin. Ou genyen wobo k ap pèfòme operasyon sou moun. Ou gen doktè, yon doktè an Frans k ap opere yon moun an Ayiti apati de wobo. Ok, ou genyen yon solisyon yo pote, menm si se pasyèlman a yon pakèt moun ki konn ap mouri chak ane akoz de konfli ki genyen nan medikaman yo preskri yo. Ou di mwens nan menm, nou menm ki nan lekòl medsin, genyen moun ki, ann ale sou mute paske m ap tande tèt mwen ankò k ap repete. Tout moun ann al sou mute. Ok, mèsi. E nou konn wè, m pa konn si, nou poko ekri preskripsyon bay moun, men nou abitye avèk jan doktè ekri, pa vre? Enben, doktè nan tout peyi, patou dan lemond, ekri menm jan. E sa koze l koze ke lè w ale ou pote papye sa a doktè a ekri w avèk tout majikrijik ladann nan, ou pote l ale nan famasi. Enben, lè w rive, moun ki resevwa l la pa gen anyen ki di w li konnen sa k ekri ladann. Gen defwa l konn devine sa k ekri a. Epi bay yon medikaman ki diferan de medikaman yo te preskri w la. Ou pran li, epi ou mouri. Men, gras avèk teknoloji kounye a yo mete nan medsin, genyen dè zalèt, m bliye kòman yo di sa an fransè, genyen, lè yo rantre, depi nan famasi a, yo rantre non medikaman an, lè, sètènman, medikaman an vini kote famasyen an kapab li l, li konprann li, li rantre l, ebyen, si w te sou yon lòt medikaman ki an konfli avèk medikaman yo fèk preskri w la, gen swa yon ba wouj ki pase sou ekran òdinatè a, oubyen gen yon bwi ki fèt kanmenm pou fè moun nan konnen ke medikaman sa yo sot preskri a li a, li pa bon pou li paske ale sou tèl medikaman ki an konfli. Sa se teknoloji. Ok? N ap pale de entèlijans atifisyèl nan medsin. Ok? E medsen an jodi a, li pa oblije kenbe non tout medikaman yo nan tèt li. Gen medikaman ke n ap aprann non yo kounye a la, nan 10 an ankò, yo p ap itilize yo. Ap gen lòt medikaman. Men si w pa rete up to date pou anndan teknoloji a, pou konnen o moman ou yon medikaman parèt, pou gen alèt, genyen kote ki ap voye news flash ba ou pou konnen tout sa k ap pase anndan medsin nan, w ap nan pwoblèm. Avan, w ap nik fin gradye epi nan 5 an ankò w ap deja ansyen, paske ou p ap up to date. Sa k pou ede w fè sa, se teknoloji a. M t ap pale de entèlijans atifisyèl talè a. Gon pakèt bagay, pa egzanp, genyen de dyagnostik y ap fè kounye a la, se machin. Sa yo rele machine learning oubyen entèlijans atifisyèl, li rantre dirèkteman nan medsin. Se pa moun ki fè dyagnostik yo. E machin nan kapab fè l 1000 fwa, 2000 fwa, 5000 fwa pi rapid ke yon èt imen. Epi l bay rezilta anpil fwa ki bokou pli dirèk, bokou pli vrè, kòrèk ke èt imen an. Donk se pa yon jwèt ankò. E sa k fè, paske mwen menm m fè metriz nan domèn enfòmatik medikal la, m ka di bagay sa yo paske m etidye yo. Donk, m pa ta renmen wè jenerasyon etidyan medsin, oubyen jenerasyon jèn doktè oubyen enfimyè an Ayiti kounye a la, pou yo pa konnen sa ki enfòmatik medikal. Nou sipoze konnen. Nou pa gen dwa pa konnen. Se obligasyon pou nou konnen sa k enfòmatik medikal. M ap kanpe la, m pa pral pi lwen, men m swete fè yon lòt Zoom avèk tout gwoup la nèt, tout moun ki kapab patisipe pou nou eksplore un peu sa ki enfòmatik medikal. Menm si m pa gen tout enfòmasyon, paske m gradye petèt 4 oubyen 5 an de sa, men m toujou otan ke m kapab rete konekte avèk domèn nan, e li pèmèt ke m genyen kèk enfòmasyon sou sa ki prezan, sa ki kouran ladan l kounye a. Donk, an nou pwograme yon sesyon sou enfòmatik medikal, sa sèlman nou pral pale. N ap pran tout kesyon, kesyon m pa kapab reponn, m pral chèche repons yo pou nou. Epi, you know, we'll have fun, n ap pase yon bon tan ansanm, epi n ap aprann plis. Donk, m ap kanpe la avèk videyo aswè a, amwen ke nou gen kesyon pou mwen. E m ap swete tout moun bòn nwi.